Tande m non, silvouplè, tande m non, cheri. E travay m ap fè wi, w ap vin kanpe m sou travay yo. Mwen tire timoun nan, silvouplè. Madanm nan pa bezwen konnen non, silvouplè. Non, madanm ou twò frekan. Si e te pou ou, m t ap retire timoun nan men madanm ou. En en, jan m te bezwen matlòt li, madanm nou twò frekan. Sèvant lan, mwen sèvis Non, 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 non. M p ap kapab. Dayè tou, m pa konn si e pa sèl pitit la m ap genyen, m pa nan retire timoun. M ap ogmante travay la pou ou. Non, m pa bezwen kòb anplis. M ap ba ou li, m ap mete l sou Non, non, en en, en. M ap mete yon ti tchotcho. Non, non, non. Poukisa? Madanm ou twò frekan. Retire non, l pa bezwen konnen, l ap kite m wi. Non, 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 non. L ap divòse ak ou. Li mèt divòse. Tande m non, tande m non. Non, non, non. Tande m non, m ap fèmen kay mete w. Wè, wè jan w fè m pa ka fè travay madanm nan. M ap fèmen kay mete w. Non, monchè. Tande m non, madanm ou pa mete w presyon ansent pou mwen non. M ap fèmen kay mete w. Non, m di w sa deja, madanm nan twò frekan. Sa m tande, sa k gen la a? Mande mari w. Sa m tande la, pa m tande Paul ansent? Mwen wè l pase wi. Kounya la, pitit ou pral pot menm sinyati avè l? Nathalie, w ap retire l wi. Oh, madam, ou t ap ri m. Jan m te bezwen matlòt ou. Merde!